Lè mèt beton an nan lari l bay kè sote. Très bonne récupération des Brésiliens. Pi gran ret pi gran. Atansyon la Suisse, nan zafè koup di mond se 5 twofe li ye tonton. Balon k ap jwe la, long pas pou Vinicius, Vinicius Junior, Vinicius di poze w jenn gason, sa w te panse a pa li m pral fè. Yon ti pas, e dezyèm pas a Casemiro, Casemiro san reflechi, atansyon e gol! Alon bèl ekip se Brezil sa papa. Gad jan ekip gen bèl mou. Brezil pa vin pou lapè ditou non. Ranje kò ti papa. Ap gad repriz la la, pa gen manti nan sa. Très bel gol, superbe gol de Casemiro. Brezil vin met bagay nan men yo nan koup di mond lan. Pa gen kè pou fè tansyon non. Vwazen Messi pa dakò, li tonbe kriye, tout moun wè l fache. Lè l gad twofe a, li di ane sa se Ajantin ki pou pran l. Vwazen an pa aksepte, li mande pou yo gad nan VAR. FIFA di pa gen pwoblèm, piske se sa w bezwen pitit gason m. Ebyen ann al gad nan VAR. Wè Messi la, byen serye, byen eskòte, fanatik Brezil yo san kè sote, yo di w mèt al gad nan VAR. Li pran san l li gade. Li pran san l pou l gade, li pran san l pou l gade. Kounya rete pou w abòne Claudy Création sou TikTok oubyen sou YouTube. Fanatik pa bezwen fache, si ekip ou a pèdi fò w aksepte, fòk se youn ki pou genyen kanmenm. An nou met tèt ansanm, epi lavi ap kontinye.